Hello guys, welcome to my channel Skelson François. Se toujou menm metòd la, pa bliye abòne silvouplè. Brèf, m ap fè yon ti videyo tou kout. Jodi a m ap prezante w kas sa. Nòmalman nou wè se JBL 951 BT. Ok? Yes guys. E li menm li radyo, li bluetooth, e li pran kat memwa. E li menm pran pò oksilyè. Nòmalman, li ta dwe ba ou pran 4 èdtan ap chaje. E li ta dwe bay 30 è ap jwe. Ok? Ou ka resevwa apèl sou li. E ou ka mete kab oksilyè a sou li tou pou w pale, swa konekte lè w ap choute videyo tou. E menm jan l vini, sof ke li vini sèlman avèk yon pò USB. Ok? Ann di, se vre, li plwaye. Gen moun ki tou brit avèk kas sa. Non, ou pa dwe konsa. Ok? Lè w ap bay li, ou dwe pran le swen pou tounen l. Wè? Ou bay li. Ou pa annik kenbe l la konsa ou boup, non. Fòk ou pran le swen. Ou bay li. Epi pou mete l. Koneksyon yo, koneksyon yo fèt trè fasil. Se swa w ap wè bouton ke li genyen yo. Sa se kote li ouvri an. E se menm ladan ki mòd lan. Sa se plis, nou konnen nou ka ogmante volim. Sa se mwens, nou ka ogmante, nou ka diminye volim nan. E nou ka chanje. Epi sa se poz, sa se ladan tou ou ka resevwa apèl. Brèf guys, m pa gen twòp bagay m te anvi di de kas sa, sof ke fòk m di nou li gen bon bas. E nou wè pò li pran li chaj lan, kote li chaje an se mikwo, sa vle di ti tèt piti piti an oubyen sa nou rele ZTE an, sa nou ba l nenpòt non ke nou vle an, se li ke li pran. Brèf guys, si m ap di sa, fòk m ta eseye konekte l. Ok. Ok guys. Power on. Li te gentan konekte sou telefòn sa. M al eseye jwe yon mizik pou m wè kòman l ap parèt. E m renmen mizik sa. Roody Roodboy, Sorry to my ex. Alezi, se li k ap jwe la guys. Pou evite copyright, m p ap kite anpil tan jwe ladan. E youn nan bagay ki enpòtan pou m di nou guys, se ke lè yo di w yon kas ap ba w tout tan sa yo, otonomi an, sa vle di kantite tan l ap pran pou l jwe, tout sa, lè w mete l sou pi gwo volim nan, li p ap ba w tan vre, ok? Pa bliye guys, e n ap jwenn deskripsyon an nan, n ap jwenn tout enfòmasyon nesesè yo nan deskripsyon an. N ap jis klike ladan pou nou ka plase kòmand nou. Sa li menm se 2250 goud. Nou fè livrezon tout kote. E m ta anvi pale de yon lòt wi, se Sony. E se prèske menm bagay yo, ok guys. Se prèske menm bagay yo, men sa li menm se blan. Ok, se menm bagay. M ap kite enfòmasyon yo nan deskripsyon. A la prochèn guys. Thumbs up. Sonje like e pataje l avèk moun.